Gad, m pral byen pase, m pral byen pase, gade l pase. Chet, gade yon feyton m ekri. M pral fè hit nèt sou rezo sosyo, mesye. Nan gèt! Chet, revanj, revanj, revanj. Gade revanj ki pral tire. Chet! Oh! M pral fè hit nèt wi, mesye. Sa gen la atis. Anfòm? Kòman w ye la? Se pa Théos? Wi, Théos, wi. Se ou menm ki gen feyton ki rele Revanj lan k ap mache sou rezo sosyo yo? Wi. Adje! Kounye a la, ou se atis la menn. Gad ti mayo 100 goud nèg la menn. Ti pantalon 50 goud li, ti bagay nan pye l, omwen pou mwen. Sa ka yon 150 goud menn. A monchè, si w bezwen atis menn, omwen, ou gon jan pou ye menn. O, ou achte bagay chè met sou ou. Oubyen lè w ka atis w atann lò menn. Atann lò pou atis patnè m. A, sa e fè pale atis mal monchè. Mesye kòman nou ye? Anfòm wi men. Anfòm atis la? M anfòm wi, kòman ou ye? Yo, m t ap swiv ou avèk atansyon menn. Ban m di w yon ti bagay, m tande jan w ap pale avèk atis la. Atis la se yon moun menm jan avè m, menm jan avè w li ye. Chak moun k ap viv gen yon vi pèsonèl. Fò w pa bliye, kopi ak orijinal sanble. Ou ka wè yon mayo sou atis la, m tande w ap di m se ti mayo l 100 goud. Ou ka wè yon mayo sou atis la, li pa koute 100 goud. Gen sa ka vann 100 goud deyò epi pa l al achte nenpòt 600, 700, l achte l 1000 menm. E poutan, sa k sou li w ap panse se 100 goud paske orijinal ak kopi a, ou pa ka fè diferans lan. Pantalon nèg la, ou pa ka wè sa. Epi se pa sa k sou nèg la non ki pou enterese w, men depreferans sa l ap degaje yo, pawòl l ap di yo se li ki pou rive sou ou. Yow, atis mwen ban m di w, pa janm koute sa moun ap di pou dekouraje. E sa moun ap di a, kritik yo, fè yo sèvi de leson menn pou konkretize rèv ou. Non men, nou pa bezwen kriye non men, tande byen sa m ap di w. Pou konkretize rèv ou menn. Paske gen moun ki soti ba anpil pou rive wo. E pwovèb la di, lè poul la bezwen vole, kisa w wè l fè? Li bese pou l rive byen wo menn. Enben, wè menn, pa okipe pèsòn k ap minimize w pou fè w dekouraje nan vi a menn. Chak moun gen yon etap nan vi yo. Sa fè 2 bout ki di sa, 2 bout wi. Wè pandansetan gen yon moun k ap minimize w menn. Pandan 10 moun pa vle w ap pale w mal, gen 10 milyon k ap tann pwodui w ap lage a. Paske gen yon moun ki te gen dwa pral tiye tèt li parapò avèk sa w degaje nan feyton w lage a, moun nan pran leson epi li retounen an li menm menm. Sa vle di, toujou kenbe la avèk leson yo. Kèt men, atis m pap baw manti, mo yo rive sou mwen men. M pat janm panse si yon atis se menm jan a tout lòt moun yo ye non men. Men atis yo se moun menm jan avè nou. M kontan tou paske w pran konsyans. Sa vle di moun pou eskize kounye a se misye. Men atis pa m, m mande w padon. M swete w travay plis. M ap padone w paske m ap padone w. M ap padone w antanke imen. E tout atis k ap gade nou la, m ap di nou ke pa janm dekouraje lòske yon moun ap kritike nou. Olye ke nou fè kritik yo detwi nou, men depreferans, fè kritik yo sèvi de leson pou konkretize rèv nou. Paske lè poul la bezwen vole, li bese l. E menm si malabou a ta vle rete, li pito souke pye l pou l jete malabou a pou l ale. Moun ki te pote ti konsèy sa a pou nou se te atis Kase Debò akonpanye avèk Teos epi Bougo. Sa se konsèy pou tout atis. On love.